Sa se yon fanm, man. Fanm, fanm toujou sa, man. M pa konn sa m pral fè la, non. Antoulèka, man, li la tèlman twòp, m pa ka kontwole kote kòb sa ye. M ap tcheke Djara lakay li, li ban m kontwòl la, man. Djara fè m matematik anpil. Sa pou m fè, m tcheke Djara. Byen frè. Wow. Sa sou frè. Lòt sa menm. Gade yon nèg mesye, gade yon nèg ki vant voye w la menm. Fò m tcheke w menm. M ba w depi aprè m tcheke w menm. Ah, misye gen pwoblèm. Wap ba l pwoblèm la. Gade yon nèg. Byen. Gade yon nan kay la menm. Nan kot nèg yo menm. Ah, ou konnen nèg yo t al fonksyone, ou konnen bagay yo papa. Men nan moman sa l ye men nèg yo ap fè anyen nan peyi a menm. Bagay kowona sa k ap domine mond lan frè. Fonksyone la gen anyen. Ah, pa gen leson non papa. Ou konnen gen msye kola papa. Pale m, pale m papa, pale m, mete m cho, sa k gen menm. Ou menm konn tout zon menm. Ah, monchè. Yo, sa k gen menm. Yo, aprè m kwaze yon ti fanm menm. Men ti fanm nan, manzè bèl menm. Yo, manzè ban m nimewo l menm, pale a manzè menm. Bon, menm gon 3 jou ap pale a fanm nan menm. Sa w konn fanm nan fè mèt la? Fanm nan ban m de seri bil mèt la. Wi fout! Bil la tèlman anpil, si m tonbe sou, menm koute m pa ka konte konbyen kòb bagay la vini mèt la. Yo, Tòg, gen de limena nan lari an frè. Limena sa yo patnè m se yo madan ranje frè. Limena sa yo bi. Non men nan moman frè, bagay yo m vin esplike w la men. Ou konnen depi lontan m lekòl menm kote men, ou konnen m pa t fè nan chif mwen menm. Men Sa tou ap griyen dan men. Tiye m nèt. Serye men. Manzè ban m bil yo men, manzè ban m bil yo mèt la. Bagay la twòp pou mwen, m pa konn konbyen kòb li ye menn. Ebyen fò m ta chache yon plim la anvan yon ti fè la pou m ta kontwole pou ou la amigo. Ebyen l t ap bon wi frè. Gade mizè ti blòdè papa, gade mizè. M ap tonbe nan ranse kounye a menm. Wè kòb yon 2 kawo tè yo mande w la wi. Ann ale non frè m. Yo, nan moman menm, èske ou pare menn pou w met bagay yo mwen menn? Oh, m gentan anlè plim mwen. Manzè di m, kay li bout men fò m ta bay 150 dola menn. Bon dola, wi. Kòlangèt, ou gentan pati pou 150 dola la. Wi menn. Ki pa pou ou. E tou di m konsa ankò menn, semèn nan, li gen yon kouzen k ap marye, fò l achte yon grèf pou 100 dola. Men kaka. 100 dola pou grèf. Ah, bagay la anpil baz. Pou m fè zong li ankò pou 30 dola m tande. Men kaka. Zong. Epi manzè di m ankò menn, fò l achte rad pou l al nan maryaj la menn. Li pa gen kòb. Li pa ban m kòb, li pa ban m bil rad la. Sa vle di pou t al avè l. Ou konnen depi e maryaj, depi e maryaj, m deja la, mennen m avè w. Ka on san konbyen dola? Mete pou 100, mete pou 120 dola. 120 dola. Sa e bilan, sa e bilan m ap fè a, pa depi l twòp papa. Li pa kite m sou latè ankò non. Ya. Ok, apre sa menn. Te di m, li pa di m anyen ankò non. M panse l fini, frè. Kote w kwè kòb sa fè menn? Men li pa bezwen fo zong anyen menm. Oh, men men papa l menn. Tout bagay sa pou m ba yon fanm menn. Enben frè m, kouraj. Men li wi frè m. Sa fè la menn? Men sa l ye wi tonton, ou wè sa frè m ye. Ah ou se menn. Ou se, ou se ke misye menn ha. Yo make tande frè. Ou se menn.